Vwala, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, e se konsa, jodi a nou prezan la pou nou kapab fè w viv yon sòt de travay ki ap kontinye fèt sou kanal Rivyè Masak la. Jodi a, se toujou, toujou Tchaka Lakay ki rantre lakay ou pou kapab ba w enfòmasyon an matyè kanal Rivyè Masak. Jodi a, n ap gade bouch kanal lan, kòman ke yo fin mare fè ladan l, yo pral fè kofraj pou kapab koule beton nan bouch kanal lan. Vwala, madam, mesye, se konsa sa li menm li ye la a. E nou pral fè nou viv travay ki ap fèt nan anndan rivyè lan. Travay k ap fèt anndan rivyè lan, kote gen bòs k ap fè kofraj, bòs k ap fè kofraj pou kapab mete beton, fè travay la kontinye. N ap gade motè lan, kòman l ap voye dlo e deyò pou kapab, e travay la kapab avanse. Se toujou, toujou Tchaka Lakay ki prezan pou kapab enfòme w, ba w enfòmasyon. Se pa sèlman sou Kanal Masak, men w ap jwenn nan plizyè depatman, plizyè zòn, w ap jwenn enfòmasyon. Nou salye tout moun ki ap pataje, like, abòne, e sa fè nou plezi pou nou kapab ba w enfòmasyon. E sa, madam, mesye, zanmi entènot, n ap gade plizyè bòs k ap travay, fè kofraj pou kontinite travay lan kapab fèt. Se Tchaka Lakay, e nou la, nou prezan, ann fè, ann viv ansanm kòman travay la menm l ap dewoule la. Kado. Sa fè la? Mwen wè travay nou fè lòt bò a wi. Vwala madam zanmi entènot Tchaka Lakay se konsa sa ye la l ap dewoule la a. E m pral fè nou viv kote yo mete grabiyon ki depoze deja pou kapab fè konse travay la. M pral moutre nou l. Jan nou di l la, pa bliye pataje, like, abòne epi kòmante. E sa k ap rann nou ke nou travay pi fasil, pi byen epi plis vanyan tou. E se sa, n ap gade kòman bòs yo ap fè kofraj pou kapab fè travay la kontinye. Sa se anndan rivyè, anndan, anndan, anndan gran rivyè Masak la. Ou menm ki anba a, ki konnen rivyè Masak. La nou twouve nou anndan rivyè Masak, e kote travay la ap fèt, e kote ke yo anile dlo a, fè l pase nan yon espas pou travay la kontinye. Se toujou Tchaka Lakay, e nou prezan pou n fè w viv tout sa ki genyen de byen ou de mal sou chantye kanal rivyè Masak. Vwala madam mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay, jan m te di nou an, m te pral montre kote ke y ap poze e y ap depoze grabyon pou kapab fè travay la kontinye. E madam mesye, zanmi entènot, jan n ap viv li an, se konsa sa li menm li ye la a, kote ke n ap wè e grabyon an gentan lwen la a. Vwala madam mesye, zanmi entènot, se konsa nou wè la sa ye la a. Se konsa grabyon an li menm li ye, madam, mesye, zanmi entènot Tchaka Lakay yo. Pa bliye pataje, like, abòne pou nou menm. Kòmante. Mwen tale, e bòs la. Kòm se bòs yo, pa ka pase avan m. Vwala madam mesye zanmi entènot toujou Tchaka Lakay ki prezan pou kapab fè w viv dè enfòmasyon. Vwala madam mesye sa se kote ke y ap depoze grabyon anndan rivyè a pou travay la kontinye. Zanmi entènot se toujou toujou Tchaka Lakay m swete nou pataje like abòne.